Ou konn rive alavèy Bondye pral voye je sou ou. Epi l voye yon difikilte devan w. Li voye yon moun takle w. Li voye yon moun pile w. Ah frè m, petèt ou ka pa konprann bagay sa. Yon moun gade, li pase sou ou epi li janbe w, e nan janbe a li pile w, epi mèt la ap swiv atitid ou, ki repons w ap bay? Li la pou l debloke, li la pou l ouvri vàn nan, men l ap tann atitid devan moun nan. On koupe kout je sèlman, mèt la di w poko bon, li ranvwaye w pou 1 an ankò wi. An, ou pa t konn sa ou menm. Fò predikatè yo di nou sa pou nou pran men nou. Paske nou konn rive alavèy yon pòt pral ouvè, nan atitid li fèmen ankò, ou vin fè ladènye. Paske Bondye sa a, li egzose tout jan. Dam nan li menm, fanm kananeyèn nan, e ki te vini avèk pitit li ki kriyèlman toumante pa le demon an, mèt la pa gade l menm. Lè disip te santi mèt la tèlman meprize dam nan, sa fè yo mal, epi yo pale, yo di, Senyè, men renvoie-la, elle crie derrière nous. Le Seigneur dit, Monsieur, je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. La deuxième attitude de la femme, la femme se prosterna devant le Seigneur. Pandan l ajenou an, li di, Senyè, pote m sekou. Le Seigneur dit, Madam, m p ap jete pen timoun devan chyen. Si se ou, ou ta vire do, ou kòlè w wo. Piske ou se pitit manman w. Ebyen, lè le Seigneur dit, Femme, il n'est pas bien de prendre le pain des enfants, de les jeter aux petits chiens. Men fanm nan di, Men Seigneur, les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Et le Seigneur dit, Ma fille, ta foi est grande, et qu'il te soit fait comme tu veux. Et la Bible dit, à l'heure même, sa fille fut guérie. Se pa lapriyè ki geri l non, papa. Atitid la, konpòteman an, soumisyon an, aksepte l se chyen, se lè sa pitit la geri wi. Ou menm ou pral fè dans priyè, ou pral dòmi sou lamontay, fè 7 jou sou lamontay. Gode sa w ap rape nan men moun nan. Gon lè e pou bay, e pou bay, e pou bay bwè dlo nan gode w la, pou mwen defèt ou. Nan pou retire tout vye prezonpsyon, e si gode pa mal sere, fin bwè dlo, al mete l anndan. On lè kite l deyò. Fè tankou se yon erè ou fè. Ou konprann? Pou ka ba tèt ou ou konprann? Pou ka desann pi ba, ou twò sofistike. Tan levanjil, yon levanjil tèt anba, yon levanjil gagòt li ye, tèt anba. Li pa twò chita sou, ou wè pandan m ap pale w de disiplin nan, gon lè l mande pou w lage sa. Ou konprann? Paske twòp disiplin. Lè w fè twòp disiplin, ou vin montre ke ou ka mennen tèt ou. Fò w sou kont Bondye tou. Men byeneme dan le Senyè, n ap di legliz sa, n ap ba kretyen konsiy sa, pou yo konprann Bondye sa, li egzose moun tout jan. Pou n di moun ki sovaj la, gen de soumisyon ou mete devan Bondye, ou twouble Bondye wi. Gen moun pou Bondye ba l lapè, li fè Bondye fè antèman wi, pou ba l lapè. Paske gen moun ki ranje kò l pou l nwi w, gen moun ki ranje kò l pou ba w traka. Epi lesyèl vle ba w lapè total, kanmarad sa k ap grate kò l la, syèl la rele l. Paske Bondye kalkile gen de moun, si se chanje l fè l chanje katye, l ap toujou anmède w toujou. Men Bondye rele l, epi lapè. Ebyen aswè a, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se Jezi sa a n ap pale de li a, ebyen ki responsab, gen tout pouvwa. Pandan mesye disip yo ap pran dènye enstriksyon an nan Akte premye a, nèg yo te fè yon sètèn neglijans. Ki neglijans mesye yo fè? Yo satisfè ak mach a yon gran òm, men yo pa fè pwovizyon. Paske si mesye yo te fè pwovizyon, devan asansyon sa a, kote Mèt la ap monte nan syèl sa a, m gen enpresyon atachman, abitid la, ta ka sekwe nèg yo, men yo pa t gen dwa fè yo ret kanpe la pou yo pa deplase. Paske yo pa t fè pwovizyon. E ki mande nou menm jodi a, se pou nou fè pwovizyon, retire kò n nan tradisyon. Epi antre nan Bib, antre dan la pawòl de Dye pou n swiv pwosesis la, pou n swiv Jezi sa a e ki gen pou retounen. Jezi sa a ke nou li nan Apokalips chapitre 5, ki gen tout pouvwa sa a. Men pou atire mwen avè w, li desann li byen ba, l aksepte idantifye li a la povrete. Gon kòmantatè ki dekla Jezi, li gen de 9 eksperyans ke l pataje avè nou pou l ka idantifye l avè nou. Parmi ces expériences, la Bible dit, dans l'évangile selon saint Jean chapitre 4, Jésus te fatigué du voyage. E l te chita bò pwi de Jacob, e l te rankontre la femme samaritaine. Jésus fatigué. Ce sont les expériences que Jésus partage avec nous. Jezi te grangou dans le désert. Le dyab te di, ou grangou, fè wòch sa yo tounen pen. Jezi te tris dans le jardin de Gethsémane. Jezi te swaf. Sur la croix, il disait, j'ai soif. Jezi te limite, antanke Dye, li te limite paske li te di, ann ale nan figye a, ann al wè si gen fig, paske li te limite. Paske nou menm antanke imen, nou limite, li pran limit la tou pou li ka pataje eksperyans la avèk nou. Jezi te kriye devan la mort de Lazare, Jésus pleura. Men Bondye pa ka kriye non. Men pou l ka idantifye avèk nou, li kriye. Jezi te mizerab. Li pa t gen posiblite pou l te peye enpo. Menm jan mwen avè w nou mizerab. Jezi voye Pyè al nan lanmè a pran yon pwason, pran yon pyès monnen nan bouch li. Li di Pyè, peye pou ou, peye pou mwen. Jezi te tèlman limite par les possibilités matérielles. Jezi rive lè pou l al glorifye dans l'évangile selon saint Luc chapitre 19. Li pa gen posiblite pou l ta glorifye dans les rangs des Césars, dans les rangs d'Hérode, dans les rangs des grands de la terre. Jezi kòmande mesye disip yo pou al detache yon bourik, al prete bourik la pote pou li. Jezi ap antre a Jérusalem, se yon bourik prete. Sètadi ke il est le témoin de la création. Toutes choses ont été faites par lui et pour lui. E se Jezi ke n ap deklare nan Apocalypse chapitre 5, gade pouvwa li, des myriades d'anges ap salye l. Men l aksepte pran nesans nan pauvre étable, kote bourik yo ap ranni pandan tout lanwi, manman n pa gen repo. Non sèlman l pa gen repo, men l pa ka respire odè e matyè bèt yo. E lè Mari ap rive nan otèl la, chèf otèl la di, pas de place. Pa gen plas pou kiyès? Pou le roi des rois. Pa gen plas pou celui qui marche sur les eaux. Pa gen plas pou celui qui change l'eau en vin. Pa gen plas pou kiyès? Lui qui purifie les lépreux. Pa gen plas pou li. E l aksepte sa. Men ou menm ou oblije. Ou wè jodi a levanjil la, se yon kesyon de onè, yon kesyon de plas, yon kesyon de grad. Grad domaje moun. Gen moun depi yo fin ba l grad la, li pa ka lapriyè ankò. E n ap mande akè yo, responsab disiplin yo, pandan y ap fè disiplin nan, pou yo kenbe Bib yo nan men yo. Pou yo pa esklav disiplin nèt, men pou yo konnen yo vin legliz tou. Pandan y ap fè lekti a, pou yo Bib yo nan men yo ap wè lekti a tou. Pou akè yo konnen yo se de pèsòn. Yon pèsòn k ap bay disiplin nan asanble a, men yo se yon pèsòn ki vin legliz tou. Lè y ap lapriyè, pou yo lapriyè tou. Pou yo pa fè tout sèvis la kanpe sou pye yo tankou yon bwa fizi, men pou yo kanpe ap lapriyè, pou yo patisipe nan sèvis la tou. Paske nou rive nan yon sitiyasyon pou tout moun tranpe, paske gen moun li la pou sèlman met moun nan disiplin, men l pa patisipe. Li vin nan legliz la dan griyen, l al lakay li dan griyen. Men se pou sitiyasyon an fèt nan sans pou tout moun tranpe, paske nou rive nan yon sitiyasyon ke chak moun dwe pran pòsyon pa l la. Petèt pandan l kanpe a kòm akèy, sa predikatè ap di a, se mo pa l la, se nòt pa l la, se pyès pa l la k tonbe, pou l gentan akeyi l pou l al lakay li. Pandan l akèy la, l ap fè disiplin nan, li posib pandan l kanpe a, li ka gen yon chagren nan kè l k ap ravaje l, men predikatè ap pale avè li, li pa gen tan nan ranje moun, nan met moun chita. Alò men nòt pa l la tonbe, men l pa gen tan. Nou di l se pandan l ap fè akèy la, met Bib li anba bra l. Paske gen vèsè ou ka pa konnen, rechèch ou ka pa ba w dwa pou jwenn vèsè sa a, men gen moun k ap fè rechèch. Gen moun k ajenou, gen moun avan l dòmi, li gen yon pòsyon dè Sent Ekriti pou l li. Gen moun k ap fouye. E gen de vèsè, lè moun nan di w l ou sezi, ou mande èske vèsè sa a nan Bib la? Gen moun k ap fè rechèch. Ebyen, li nesesè aswè a pou ke nou menm k ap mache ak Bondye, fè pwovizyon. Pa kite pyès grad, pa kite pyès plas vin fè w twòp. Kèlkeswa plas yo ba ou a, li ka domaje w wi. M te rive nan yon kwazad, m ap gade yon seri de disiplin, yon seri dakèy. Yo sèlman la pou ranje moun. Lè moun ap lapriyè, yo kanpe. Yo kanpe nan pòt la tankou yon bwa fizi. Yo p ap lapriyè tou, je yo kale, yo move, ap anpeche moun antre. Yo pa patisipe nan sèvis la. Gen youn m rele l, m di dyak sa, bon apa depi m vin la m pa janm wè kote w priye mon frè. Li di, frè m, m priye wi. M di non m pa wè, bon kot Bib ou, kot liv chan ou, ou vin legliz? Apa sa akèy sèlman w ye, apa se disiplin sèlman w ap fè, kote liv chan ou? M di monchè si se vye grad sa ki fè ou pa konn sa k rele vin legliz, remèt nèg yo vye grad yo, vin legliz ou tande mon frè. Paske grad plas se bagay ki domaje moun wi tande. E sa fè legliz, avan w ta ban moun yon grad, avan w ta ba l yon plas, ou ta kite l maleyab nan levanjil la, ou ta kite gade motè levanjil la pase sou biskèt li. Ou pa ba l plas la paske se zanmi w, se nèg pa w. Paske gen yon nèg pa w ou ba yon grad, ou domaje l, li pa ka lapriyè ankò non. Gen de kote gen nèg gen maladi chita sou chè, menm si l p ap fè anyen fò l sou chè. Fò l sou anlè, ou konn sou chè a gen yon ti anlè, gen yon ti wotè anplis. A li bèl vre, lè yon nonm sou yon twòn konsa, lè yon nonm sou yon chè konsa, lè yon nonm yon ti kras pi wo ke asanble a. Pandan l ap di sa, li bèl wi, zòdi. Men kite nou di w tou, si grad sa, plas sa vin jwenn ou, san w pa t gentan pase nan moul ka Bondye, bon, ou domaje wi. Ou domaje monchè. Alò yo gentan fin mete w nan wotè pou desann ankò? Non monchè, w p ap lapriyè, w ap fè ti priyè kanpe, met men nan figi, e pran pòz chita sou ban, bese tèt, e met jenou atè pou lapriyè, tande mon frè. Si se vye grad sa ki fè w pa ka met jenou atè, remèt vye grad la epi met jenou atè pou lapriyè. Paske talè la, tout nèg pral remèt grad yo. Paske grad la, gradè a, chèf gradè a pral vini. Fòk tout nèg.